Bonjou ou bonswa, kòman nou ye? Se toujou menm salitasyon an, mwen espere ke nou tout anfòm par la grâce de Dieu. Pa bliye ou sou chanèl Gesta Guervil la, chanèl pa w la. Jodi an mwen pral pataje de bèl pawòl, de bèl pwovèb ke nou jwenn nan Bib la. Prete m atansyon nou pou n kapab tande bèl pawòl sa yo. Jan m sezi konsa. Oh! Bib la ki gen tout bèl pawòl sa yo. Ah! M p ap kenbe sa pou kò m. Ou menm ki poko li, ki poko pran san w pou li Bib sa, ebyen m envite w al fè sa kounye a. Sitou pou liv Pwovèb la. Ladan l gen anpil bèl pawòl k ap ede w jere lavi w e k ap itil ou pou tout rès vi w. Ebyen mwen pral pataje avèk ou detwa pwovèb ke nou jwenn anndan Bib la. Lè vant moun plen, yo refize ata siwo myèl. Men, lè moun grangou, menm bagay amè gou nan bouch li. Ipokrit ki rayi moun toujou ap bay bèl pawòl, men, nan kè l, se twonpe l ap twonpe w. Kite moun pale byen de ou, pa janm fè lwanj tèt ou. Kite etranje fè louwanj pou ou, pa janm fè louwanj tèt ou. Mèsi paske ou pran san w, ou pran tan w pou gade videyo ki sou chanèl sa. Pa bliye pataje videyo ki sou chanèl sa bay yon fanmi, yon zanmi pou plis moun kapab fè konesans avèk chanèl Gesta Guervil la.